Bonswa tout moun. Mwen se Barak, mwen ak madanm mwen. Estefania. Mwen soti Ayiti. Mwen soti Kolonbi. Jodi a nou pral prezante yon videyo pou nou wè kiyès ki konnen peyi lòt pi byen. Ok. Ok? Ok, so, ou kòmanse. Ok. E. Ki kesyon? Kesyon m ta renmen poze an premye pou m wè si madanm mwen konnen Ayiti byen. Mwen ta renmen mande li nan ki kontinan Ayiti ye? Amerika. Amerika. Amerik. Amerik? Wi, Amerika. Men èske Amerik santral, èske se Karayib, èske se Amerik di Sid? Santral. Santral, ok. M dakò. Wi, Ayiti nan Amerik santral, epi tou li gen yon lòt sibdivizyon ki se Karayib. Ya, ya. Ok, ou mèt poze premye kesyon pa w la. Ok. Ki vil kapital Kolonbi a? Sa se fasil. Ok. Ki vil ki kapital Kolonbi? Bogota. Yeah, so that's very easy. Oh, yeah. Fasil. Ok. M ap al poze yon dezyèm kesyon pou m wè si w konnen Ayiti byen. Site de rit mizikal ki jwe Ayiti. Site de nan yo. Ok, ok. I can do that. Like, ok. So, konpa. Konpa. Rabòday. Ou konnen toujou? Wi. Ou kole. Twoubadou. Twoubadou, ok, ya. Konnen konpa, gouyad. Gouyad. Sa se menm bagay ak konpa. Gouyad yo se nan rabòday ki genyen yo tou. Ah, ok. Gouyad la se lè w ap rebola. W ap danse, w ap. Ok, kounye a ou mèt poze dezyèm kesyon pa w la sou Kolonbi. Èske ou konnen kèk manje tipik Kolonbi? Tipik, manje tipik kolonbyen? Yeah. E, gen patakon. Patakon, ok. Men sa se, ok, sa se yon manje, men, like yon plat. Yon plat? Yeah, yon plat, like, konplè. Oh, m ka di. Mwen te di ou sa deja. Ah, m pa sonje non. Patakon m konnen. Jis patakon? Wi, patakon. Men genyen lòt manje ki sanble a manje Ayiti yo, men m pa konn non plat la. M konnen gen bannann, anpil bannann fri. Genyen pwason anpil. Yeah, pwason. Gen yon pakèt lòt bagay, men non plat yo m pa konnen yo. Ok. Ok. Bandeja paisa. Bandeja paisa. Sa se yon manje tipik, tipik, tipik. Bandeja paisa. Bandeja paisa. Moun k ap tande yo, nou tou pran nòt. Yonn nan manje Kolonbi yo rele bandeja paisa. Ok. M pral ale pou twazyèm kesyon pa m nan. E talè ou te di genyen konpa Ayiti. Ok. M ta renmen pou ban m de non atis oubyen twa non atis konpa, yon atis rabòday. Ok. Ok, konpa Kenny Haiti. Kenny Haiti. Enposib. Sa, Enposib, se yon gwoup. Se yon gwoup, ok. Ok, so Roody. Roody Roodboy. Danola. Danola, ok. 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 Rutshelle. Rutshelle, wi. Bedjine. Bedjine. Ou konn anpil. Rabòday. Pa konnen. Tony Mix? Tony Mix, yeah. Yeah. Very good. Ou mèt poze twazyèm kesyon pa w la. Ou te janm ale Kolonbi deja? Wi, m ale Kolonbi nan yon vil ki rele Cartagena. M te ale Kolonbi ane pase. E ou menm ki te mennen m. Ok. Ok. Konbyen fwa ou ale Ayiti? Yon fwa. Nan ki vil ou te ale? Konbyen vil ou konnen Ayiti? Ok, mwen konnen Janrabèl. Mwen konnen Okap. Mwen konnen Gonaïves. Gonaïves, wi. E sa se sa. Sa se sa, ok. E ou mèt poze lòt kesyon pa w la. Kijan ou panse kilti kolonbyen an sanble? Ok. Kijan ou vle di m kisa m panse de kilti kolonbyen? Wi, like, kisa ou panse? Bon, an jeneral, m panse kilti Kolonbi a, sitou nan zòn m te ale a ki se Katajèn, li genyen anpil resanblans avèk kilti pa nou an Ayiti. E nou konnen lè m pale de kilti, m pale tout bagay yo an jeneral, manje, istwa, istwa, ya, istwa, paske nou gen yon istwa an komen avèk Simon Bolivar, ki te, m panse anpil moun Kolonbi, Katajena konnen sa tou, sa te fè m plezi. Lè m t ale a, yo toujou ap di Bolivar te, e m panse se Bolivar menm, te ede Ayiti, epi l te ede Kolonbi tou, e nan kesyon endepandans. Apre sa tou, anpil lanmè. A, Ayiti gen anpil lanmè, gen anpil lanmè Kolonbi. E sitou Katajena kote m te ale a. Apre sa, m panse lòt bagay ki enpòtan oubyen ki sanble avèk Ayiti, Kolonbi genyen, se nan zòn ke m t ale a, fò m presize sa, se moun yo, moun yo, konpòtman moun yo, yo trè, m ka di yo, yo gen anpil resanblans avèk Ayisyen. Sitou se nan yon zòn ki gen anpil nwa tou. M panse sa, se sa, ok. Ok. Ok, si m poze yon kesyon, de bagay ou pi renmen Ayiti, si w ap site de. Ok, manje. Manje. E lanmè. Lanmè. Wi. Ok. E ou menm kisa w panse de moun, de Ayisyen yo lè w t ale? Kijan w te wè sa? Ok, mwen panse ke pèp ayisyen se, yo renmen moun, yo renmen moun, yo renmen ede moun, yo akeyi moun trè trè byen, yo renmen pale a moun, yo renmen bay anpil manje. E, yeah. Mwen panse se sa, ok. Yeah. Bon, ki kesyon Bon bagay, bon bagay. Yeah. Ki kesyon m ta poze ankò sou Ayiti? Bon, kounye a se ou menm k ap poze m kesyon. Wi, so, mwen gen yon kesyon. Sa se dènye kesyon pou mwen. Ki kote fanm ki pi bèl nan monn lan soti? Se trè fasil. Bon! Non, non, ou. Kesyon sa a, li parèt fasil. Men li pa. Li parèt fasil, konsa li parèt difisil. Paske mond lan trè laj. Si w te di m ki fanm ki pi bèl nan mond lan, li t ap fasil pou m reponn. Men lè w di m ki kote ki bay plis bèl fanm, li vin konplike nan men m. Ebyen, ki fanm ki pi bèl? Fanm ki pi bèl la, se ou menm li ye. Men, so, men, mwen se kolonbyen. Wi, ou soti Kolonbi, men manman m bèl anpil, li soti Ayiti. Ah, wi, wi, wi. Sa vle di, bagay yo, ou pa ka melanje yo nan menm. Sa vle di, fanm Ayiti bèl, fanm Kolonbi bèl tou. Men, pou mwen, fanm ki pi bèl la, li rele Estefania. Oh, mèsi, bebe. Fanm ki pi bèl se fanm Cartagena. Ok, m panse se ti videyo sa nou te pote jodi a. Nou di tout moun mèsi. Mèsi. Kontinye pataje videyo nou, abòne, epi konsa n ap grandi kominote pa nou. Konsa tou n ap konnen plis bagay de nou menm. Ki dènye mo w t ap di moun yo? Mèsi tout moun ki t ap gade nou. Pataje, abòne, like, kòmante. Ok, mèsi. Respè. Respè.